N ap salye w e n ap di w byenvini. Se yon plezi pou nou pou n kapab toujou akonpanye w nan pwosesis aprantisaj Microsoft Word. Aprè nou te fin pale w de polis, kisa polis te ye, jodi a nou vin avèk yon lòt videyo ki ka ede w itilize polis nan yon dokiman ke w ap itilize, ke w ap trete. Men avan tou, n ap mande w abòne si w poko fè sa e aktive notifikasyon pou pa rate lòt videyo k ap gen pou vini yo. Nenpòt sa w ap li, ke l te yon feyè, ke l te yon jounal, ke l te nenpòt lòt tèks, premye kout dèy la ba w yon apèsi si dokiman se yon dokiman fòmèl oubyen èske li se yon dokiman tradisyonèl. Èske dokiman sa se yon dokiman ki fasil ou kapab li l oubyen èske ou wè l gen difikilte pou kapab li l. Men nenpòt sa li ye a, premye enpresyon dokiman an depann grand pati de chwa polis ke moun k ap trete dokiman an te fè a. Nou pral wè kèk polis e kòman nou kapab aplike yo nan tip de dokiman n ap gen pou n kapab itilize yo. Dabò, tout bagay kòmanse pa seleksyon. Ou seleksyone pati ou vle mete polis ladan l lan, ou vle chanje polis ladan l lan. Jan m te di l, depi w kòmanse tape, ou gentan ap itilize yon polis deja. Men polis sa kòman l rele? Yon fwa w ale nan lis polis yo la, polis, nan gwoup polis la menm, ou klike sou polis. La, premye pati a di w polis de tèm, sa vle di gen yon polis ki itilize pou antèt e gen youn ki itilize pou kò a nan menm kalibri a. Men nou pa pral rete sèlman sou sa, nou pral nan tout rès lis polis la ki disponib pou aplike nan dokiman ke w ap gen pou kapab itilize a. Kòm nou remake, chak polis yo gen yon non. Chak polis sa yo kreye pa yon dizaynè. Sa pa vle di yon dizaynè pa ka fè plizyè polis. Men, sa m vle fè w konnen ke chak polis sa yo se yon dizaynè ki fè yo. Jan nou wè l la, dokiman sa ap itilize yon polis ki rele Calibri, Calibri kò, pou kò a tèks la. Men nou kapab aplike yon lòt tou. Nou ap seleksyone l nan lis la. Nou wè nou gen komik ki se yon stil ekriti ki fasil pou li, men se pa yon stil ekriti ke kapab itilize nan yon dokiman legal, pa egzanp. Li se yon stil ekriti ki te trè itilize avan, men li pa yon polis ke ou kapab itilize nan yon dokiman legal. Men ou ka plis itilize l nan yon dokiman tradisyonèl, tankou yon avi, men se pa yon polis ke ou kapab itilize nan yon dokiman fòmèl. Nou gen Times New Roman ki se yon stil ekriti ki trè fòmèl e ki trè itilize, e li menm ou itilize l sitou nan dokiman legal yo e nan tout sòt, ou ka itilize l nan nenpòt dokiman ke w ap trete a. La nou gen, nou konnen Times New Roman se yon stil ekriti ki trè fòmèl e ou kapab itilize l nan nenpòt dokiman ki l te legal. Rezon k fè ou kapab itilize l nan nenpòt dokiman, se paske li trè fòmèl e li trè fasil ou kapab li l tou. Nou gen komik ki se yon stil ekriti ou kapab itilize pou yon dokiman tradisyonèl, pou yon senp dokiman. Nou gen Times New Roman ki kapab itilize o nivo fòmèl sitou. E nou gen Calibri ke nou kapab itilize lè de, ki se yon lòt stil ekriti tou ke yo itilize, ou ka itilize ni nan tradisyonèl la, ni nan yon dokiman fòmèl. Donk, li se yon stil ekriti ou ka itilize miks. Ankò, komik tradisyonèl, Times New Roman fòmèl e Calibri mixed. Si n eseye chanje polis paragraf sa, m klike nan lis la, m klike sou stil ekriti ke m vle a, m chanje l. M ka ale pi ba ankò, m fè menm bagay la, m seleksyone paragraf la, m chwazi stil ekriti m vle a. Ok. M kapab chanje tay tèks mwen an tou. Lè m klike nan tay, touswit akote polis la, m jwenn lis tout tay ke m ka aplike yo. M chwazi tay mwen vle a. Konsa tou, m kapab itilize rakousi nan klavye a pou m kapab fè sa ki se kontwòl, shift, epi siy pli gran ke e pli peti ke, pou m kapab jwe avèk gwosè tèks la. E menm sa m ap fè la tou, m ka klike touswit apre 11 lan, apre tay la, pou m kapab redwi ou ogmante. La m ogmante l, la m redwi l, pou m kapab chanje tay dokiman m nan. Fè tèks la parèt pi gwo oubyen fè l parèt pi piti. M kab chanje koulè a lè m klike nan koulè de police. Couleur de police, m jis klike ladan l, m chwazi koulè ke m vle a. Tèks mwen an chanje koulè. N ap raple w ke lè w fin chwazi l ale la, ou gen aksè jiska 16 milyon koulè. Plis ke 16 milyon koulè. Ou wè ti kantite sa ki la, sa pa anyen, se lè w klike nan autre couleur, ou gen aksè a tout lòt koulè sa yo ki genyen la. pou kapab aplike nan tèks ou an. E toutan w ap jwe avè l, w ap wè l ap chanje anba a la. Dokiman sa a gen plizyè paragraf e chak paragraf yo gen yon fòmataj diferan. Ou kapab wè, lè w ap gade de paragraf sa yo, se tankou yo gen menm polis ladan yo. Sa se sa zye w bay. Se sa zye m bay tou. Yo di m ke stil ekriti sa yo parèt menm jan. Men m ka gade vrèman èske stil ekriti sa yo parèt menm jan. M kapab wè ki fòmataj ki aplike nan dokiman sa lè m seleksyone paragraf la. Epi m peze Shift plis F1. Adwat la la, li di m polis ki itilize nan paragraf sa li rele Tahoma e li gon tay 11. Li ban m tout lòt detay yo ki genyen la sou paragraf la, etsetera. Men nou kapab ale, nou kapab eseye fè konparezon ant paragraf sa e paragraf sa si toutfwa nou gon dout de stil ekriti ki aplike ladan l, de koulè ki aplike ladan l. Pa egzanp, si sa gen yon wouj e sa gen yon lòt wouj pou nou wè èske vrèman yo menm bagay. Nou kapab eseye wè sa ansanm. Kòman nou ka fè sa? Ou seleksyone yon premye paragraf. Nan menm pati sa a, lè w fè Shift plis F1 an, ou klike sou Comparer avec une autre sélection. Lè w fin fè l, ou klike sou li. M fè lòt seleksyon m bezwen an. La a, li di m premye diferans ki genyen, gen youn ki gen Tahoma, gen youn ki gen Arial. Donk, m gentan yon diferans ki gen o nivo de polis ki itilize nan dokiman m nan. Dezyèm diferans ki genyen, li di m konsa, koulè polis la, gen wouj e gen wouj fonse. Gen youn nan yo ki itilize yon wouj tou senp e lòt la ki itilize yon wouj fonse. E vrèman, w ap gade gen yon ti diferans antre de wouj yo ki itilize nan tèks m ap gade anfas mwen an la. Ou kapab rann tout tèks sa a gen menm polis e menm koulè e sa ka fèt trè fasil. Pou m kapab jere sa, m kapab seleksyone tout tèks la ansanm. Yon fwa m seleksyone tèks la ansanm, lè m ale la, nou wè li vid. Poukisa li vid? Se paske gen 2 polis jiska 3 polis ki aplike nan tèks la. Sa vle di, li vin, si m ale la dirèkteman, m wè gen Tahoma, sa vle di paragraf sa gen Tahoma sou ladan l. Si m klike sou sa, li gen Arial, e si m klike sou sa, li gen Calibri. Sepandan, espas sa pa ka pran tou lè 3 an menm tan, li jis kite l vid, paske genyen plizyè polis ki aplike nan dokiman m ap itilize a. Kòman m kapab rann tèks sa inifòm? Gen plizyè fason m ka fè sa. Se sa jan m fè la, m seleksyone tout tèks la, m chwazi yon polis ke m vle, men si m pa t konn, la m pa ka konnen ki polis ki te aplike nan tout dokiman an, m ka chwazi di ok, m ap aplike menm fòmataj ki gen nan sa a nan tout rès tèks la. Kòman m ka fè sa? M jis seleksyone paragraf avèk ki gen mizanfòm ke m vle a. Tankou sa, li gen yon polis Calibri, epi li gen yon tay 11. M fin seleksyone l, m klike sou reproduire la mise en forme ki nan gwoup rès papye a. M fin seleksyone l sèlman, epi m seleksyone lòt pati tèks ke m vle aplike mizanpaj ki te nan premye paragraf ke m te seleksyone a. M seleksyone l. La, tout tèks la gen menm fòmataj kounye a. Pou n kapab eseye gade sa, m seleksyone tout. Epi, adwat la, m di comparer avec une autre sélection, epi l di m otomatikman pas de différence de mise en forme. Donk, tout tèks la inifòm. Ou menm sa w gen pou fè, eseye chanje stil ekriti a, jwe avèk yo pou kapab wè kiyès ou renmen, kiyès ou pa renmen. Mete yon koulè, eseye gade kòman ou kapab fè diferans ant de mizanfòm ki gen nan dokiman, se yon fason pou ka rann dokiman lan inifòm, epi ou kapab aprann aplike tou stil ekriti ki pou atire moun li dokiman lan. Pou li jwe yon gran wòl nan aparans yon dokiman, m ap konseye w byen pran san w pou chwazi polis ke w aplike a, se yon fason ki reflete itilite dokiman lan. Si l son fòmèl, si l son dokiman ki fòmèl oubyen yon dokiman ki tradisyonèl, anplis de sa yo, pou l kapab fasil pou moun k ap li l la. Donk, pou l kapab enterese moun kontinye li sa w ekri. N ap di w mèsi paske w pran tan gade videyo a e mèsi paske w pral pataje l avèk yon lòt zanmi w ki vle aprann. Randevou se pou yon lòt videyo.